Bonjou, bonswa tout moun, byenvini sou chanèl mwen an. Jodi a mwen vin montre nou kòman nou kapab prepare yon savon pou nou kapab idrate epi netwaye po nou. Savon sa nou pral prepare li a baz de lalwa. Kòm nou kapab wè nan imaj yo mwen genyen yon bèl pat lalwa. Mwen ap lave pat lalwa epi aprè sa mwen ap kale li, mwen ap retire po a. Aprè sa mwen ap pase li nan yon ti dlo rapid pou m kapab retire eksè aloyin nan ki se sibstans ki amè ki ladan li a. Epi aprè mwen ap rache li mete nan yon blendè. Mwen ap blende li san dlo epi aprè sa mwen ap mete li nan yon veso mwen ap rezève li yon kote. Epi answit mwen ap itilize yon mòso nan savon sa ki se yon baz ke yo itilize ou kapab prepare nenpòt savon avèk li. Li fèt a baz de gliserin. Mwen ap koupe li mwen ap pran yon mòso ladan li. Mwen ap rache li an ti mòso, epi aprè sa mwen ap mete li nan yon resipyan, mwen ap mete yon dlo bouyi, kounya la mwen pral mete resipyan nan dlo bouyi a, epi mwen ap kite li fonn. Sa ke nou ap gade la, li se yon koloran vè, mwen ap itilize kèk gout pou mwen kapab mete nan savon gliserin mwen an. Epi aprè mwen ap brase li pou li kapab detèn ladan li. Sa li menm li se yon lwil esansyèl ou itilize li pou li kapab bay savon an sant donk gen plizyè savè ladan li mwen ap itilize yon kiyè epi mwen ap brase li ladan kounya la mwen ap ajoute lalwa mwen an ke mwen te blende a mwen ap vide li epi aprè sa mwen ap brase li pou m kapab byen byen melanje yo. Yon lòt bagay ki trè enpòtan, lè ou mete resipyan ki genyen baz gliserin nan nan dlo ki ap bouyi a, fè anpil atansyon pou baz gliserin nan pa bouyi. Imedyatman ke li fin fonn, ou dwe retire li nan dlo a. Aprè ke m fin brase li, m fin melanje yo, kounya la mwen pral ajoute yon ti kapsil vitamin E ladan li. Mwen ap itilize fòm sa pou mwen kapab mete li. Men avan mwen mete li nan fòm nan, mwen ap mete yon ti lwil kokoye ladan li. Epi tou mwen ap itilize yon ti lwil kokoye pou mwen pase nan fòm yo tou pou savon an kapab pa kole lè mwen ap retire li nan fòm nan. Aprè sa mwen ap kite li fè yon 2 zè de tan pou pi piti pou yo kapab vin solid. Kounya la nou kapab wè la yo gentan solid mwen pral retire yo nan fòm nan pou mwen kapab montre nou. Mwen fin retire yo nan fòm nan nou kapab wè kòman yo soti byen bèl e yo santi bon tou. Nou konnen ke lalwa li se yon plant ki trè idratan. Ebyen savon sa li ap ede nou pou nou kapab netwaye e kenbe po nou idrate. Nou konnen ke se toujou avèk anpil anpil plezi pou m pataje ti videyo sa yo ansanm avèk nou. Mwen te kontan ansanm avèk nou, pa bliye Abòne avèk chanèl la e pa neglije pataje videyo a konsa wap kapab ede yon lòt moun. Se te yon plezi, babay tout moun, a la pwochèn pou yon lòt videyo.